Avè pandan m ap li yon bagay, m ap fè yon ti lekti ba yo paske yo konnen m pa nan klas senkyèm ane. Yon liv senkyèm ane. Men yon istwa Dayiti m t ap li ba yo. M ap li istwa Desalin ki pase, mesye. E kwè m fè yon vye fot mesye, m t ap di yon mo, m di yon vye kaka, Desalin kouri dèyè m mesye, di mesye, yo piti, istwa sa w ap li an e pa istwa pa m nan, e m pa fè fot nan istwa pa m nan. Sa di m la? Ka grav. Ka grav. M di w. Èske w serye? Si m serye. Bon, m pa t fè senkyèm ane w menm w ap pale a. E pa nan premye ane. E sa misye di a vre, e reyalite. E reyalite. Lè m di w e reyalite a, bon, pandan sa tou, gon lè m t ap fè yon lekti nan yon bib, vèsè 4. Pandan m ap etidye lekti a, m di yon move pawòl. Lè Jezi tou dekloure sou lakwa. Jezi, ou di m. Jezi tou dekloure sou lakwa. Sa k pase? Sa w te di nan bib la k pa t bon la menm? Lè sa, se yon frè m ki te malad. M al pran Sòm 23. Ou konn sòm ki di konsa, Sòm 23, Letènèl est mon berger, ce qu'on manque rien il me fait reposer dans de verts pâturages, il restaure mon âme. Talè, mwen panse Moyiz ki t ap fann Bib la nan men w, ou konnen l te fann lanmè a. Ba li yon ti kaka nan Bib. Pi gwo malpwòpte w di. Ou la lontan frè m, m pral touye w nèt. Ou konn Tousen? Tousen. Sa ki dekouvri Ayiti a? Wi, Tousen. Mwen menm, se sou Tousen m pral lekòl. Wi. Premye jou m rive m al nan lekòl la, mwen menm m ap priye Bondye pou m kontre a Tousen, premye jou m rive a vre m kontre a Tousen. Lè m kontre a Tousen, Tousen di m nan m di m vin lekòl, li di m kote ak de nesans mwen, m ba l ak de nesans mwen frè m. Ou kwè lè m bay ak de nesans lan menm, nan menm m bay Tousen ak de nesans lan jodi, demen si Dye ve, Tousen mouri. Lè m al, lè m al enskri, an 2013, m al enskri lekòl, lè m rive, yo mande m kote ak de nesans, m al enskri lè yo mande m, yo mande m kote ak de nesans mwen, m di konsa woy, ak de nesans mwen pèdi nan men Tousen. Depi lè a tou mesye, depi lè a tou, m pa janm al lekòl, m pa konn anyen menm. M ret konsa. Hey! Sa w di m lan? M pa janm konn anyen. E sa sa ye, sa k make sou sa yo? Tored. Tored. Ou konn fè lekti? Sa e tored, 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 ou fè Dani nyezon. Ok. Mesye, e tout bagay yo gen aksidan moun. Ou konnen nan ane sa yo n ap viv lan la. Vye ane yo ye mesye. E kwè avè m ap gade yon match Brezil, yon bagay ansyen, bagay ki pase. Y ap mennen sou Brezil 3 a 0. Bagay an 1998. Fò ta di w te konnen. Ou te kilè w te branche? An 1998, e pa Desalin ki te gouvènè avi? A kite m pale monchè. Bon, e Desalin menm. Li te dekouvri, li te dekouvri pòtay. Pòtay li te dekouvri. Mesye, m ap gad match la y ap mennen sou Brezil 3 a 0. Brezil jwenn yon kònè, yo bay Roberto Carlos choute l. E kwè nan grenn kònè sa l choute a, Brezil tou egalize. Ah, m ap rache do wi. 3 a 3. Wè misye toujou ap bay moun yon ekip fò, m ap rache do wi. Ah, m di 3 a 3 egalize. Yo fout li 3 ti koka met dèyè. 3 a 3. Mesye o. Ey! Nan yon sèl kònè, Messi fè 10 gòl wi. Misye, m pap ka rete non. Mèt rete sa w pa la misye. Paske gen de bagay ou di. Non misye, gen de bagay ou di. Sa se son se a figi moun. Bon m al tounen misye, m al tounen. Misye vòlè bouke a e ladann m pral antere misye paske misye bay manti. Pale nou! Oh mesye, lavi pap di w. Ayisyen se lòm.